kè yo te fè yo mal, kè yo te dechire, ki te ekri nou. Poukisa nou pa gentan jwenn ki te ouvè kè yo pou te ka. Bon, m di m salye tout moun. NBS yo. NBS yo. Tout Ayisyen ki te Tout Ayisyen ki te sipòte m nan. E kè m kontan anpil. Anplis tou, gen kèk bagay mwen pa t gen espwa pou m te reyalize yo, m reyalize yo. Mwen pa t gen telefòn. Mwen gon bèl telefòn. Manman m gon bèl telefòn. Sè m nan gon bèl telefòn. Aprè gen lòt bèl jès ankò, mwen santi m kontan. M remèsye tout moun e m satisfè. M satisfè anpil, anpil, anpil. M ap priye Bondye. E m te gentan di nou m ap chanje. M satisfè anpil, anpil, anpil. Mèsi, mèsi. Mèsi. Sa vle di la, e n ap pale ansanm avèk Sandro. Sandro Jean. Sandro Jean ki avèk nou la e ki gen anpil moun, nou p ap fokis sou moun ki te joure. N ap fokis sou tout Ayisyen ki te fè nou santi prezans yo. Tout Ayisyen ki te montre ke. Paske nou di yon bagay. Anvan yon masisi, se moun anvan. Imen anvan. Human first. E mwen di mèsi pou tout moun ki te ouvè kè yo. Ki te wè moun nan anvan. Kisa anpil moun wè? Gen anpil moun ki pale avè m. Mackenson, sa l fè a l pa bon vre, men jan yo te kale l la. Gen moun ki te rele m ki t ap kriye. Konsa tou gen moun ki rele m k ap joure. Ou konprann? E èske w te panse nan tèt pa w gen Ayisyen kè yo t ap ouvè? Paske gen anpil moun ki pa menm pale avèk nou. Gen moun nou pa wè. Ou wè dosye pa w la, gen moun ki pa janm di yon mo, men sèlman yo fè yon jès. Paske yo te wè ke kijan w te soufri. E jodi a, m panse ke sa se yon bagay nan lavi w w ap sonje. Pou de fason. W ap sonje pou esperyans ou fè a, pou sa w te fè ki pa t bon an. Men w ap sonje tou, gen Ayisyen ki renmen Ayisyen parèy li nan nenpòt sitiyasyon. E gen Ayisyen tou ki prè pou yo pa gade, pou yo pa jije. Se ou menm ki fè chwa w e ki chwazi sipòte w. Egal, èske w te panse te gen fòm Ayisyen sa yo? Paske m panse ke esperyans ou te fè a, pou jan w ap viv, moun toujou ap derespekte w, fè w konnen w pa anyen. Kote ke, e m te di sa menm manman w li menm se kounye a l vin asepte w, kote ke manman w tou, li te eseye pann ou jis paske li pa t dakò avèk chwa w. Men jounen jodi a la, moun pa gade chwa w, yo pa gade anyen. Yo jis wè yon jèn k ap viv yon sitiyasyon. Ki dènye, ki lòt mo kouraj ou ta renmen bay chak grenn Ayisyen? Bon, chak grenn Ayisyen, m ap di chak grenn Ayisyen, kit sa ki te pale byen, ki te pale mal, men tout sa ki te sipòte m yo, m ap di yo mèsi. E n ap di tout moun. N ap di tout moun ki la, nou pral pale ansanm avèk nou pral pale ansanm avèk manman. Nou pral pale avèk manman e ki la, ki viv. Ou ka eksplike pi a. Nou pral pale avèk manman, ok, nou pral pale avèk manman e Sandro ki avèk nou la. Bon, premyèman, ann pale. Se kijan nou te wè akèy la? Kijan akèy la te ye? Mwen, m pa vle pou m te fè nou kèk bagay ke m pa t konnen pa aksidan. Kijan akèy la te ye? Akèy la, nou vini, nou resevwa nou, ou peye otèl pou nou, nou manje 3 fwa pa jou, nou dòmi byen, nou satisfè. E tou mwen di tout moun ki t ap swiv aksyon an, sa kè yo te fè yo mal, sa ki ban nou patisipasyon pa nou, nou remèsye yo anpil, anpil, anpil. Paske manman m satisfè, m satisfè, anplis sè m nan satisfè, anplis lòt ti sè m nan ankò, pou sa m t al fè pou li a, m t al fè sakrifis lan tou, li satisfè menm ke li pa parèt, men mwen pwomèt nou nan semèn k ap vini mwen gen pou m vin avèk sè m nan ki fè, ki malad nan pye an, ki fè sik lan, ak tout bebe an. Paske youn nan bagay tou m ap di w Sandro m wè ou fè ou di ke kè m fè m mal, paske premye fwa lè nou pale avè w Tiwa papa lavi ki fè sakrifis la, bank te fèmen, Tiwa fè anpil, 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 Tiwa fè sakrifis la, e. Si w a fè sakrifis la, e kote ke m pa konn kijan m te ka, èske lè premye bagay yon kòb tonbe nan men w, kisa w di? Ou di sè w la ki malad la, ou t al vòlè lèt la pou pitit li a. Se li menm ou gentan wè. Paske objektif ou sa w te bezwen, se bezwen w te bezwen pou te gen yon opòtinite pou te ka ede sè w la. Men kouman w santi ke ou gen posibilite pou kapab ede sè w la kounye a? Kouman w santi w? Sè m nan, bon, sipò ki genyen, sa vle di chik lan ki nan vil lan pou l ta swiv lopital, paske li pa t ka bay tèt li swen, e plis, mwen menm tou m pa t gen posibilite pou m te bay sè m nan swen tou. Jis se pou bebe a, mwen fè sakrifis lan, men m pa fè l pou sè m nan non, m fè l pou bebe an. Paske se de timoun, youn mouri, rete youn, malgre premye pitit li, m pa t vle pèdi l, m fè sakrifis lan pou li. Men m satisfè, m ap di lemond antye, moun ki sipòte m yo anpil mèsi. Manman m satisfè, e sè m nan tou, li satisfè, lòt ti sè m nan ki ansanm avè m nan, li satisfè. Nou di w mèsi. Nou di mèsi anpil, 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 anpil. Ke Bondye beni nou tout, moun ki fè jès yo. E aktyèlman la, nou tèlman kontan e pou e Ayisyen ankò, Ayisyen ki te chwazi, ki te wè jan jèn gason sa te pran kal sa. E kote ke. Kòmantè negatif, men sa k pi enpòtan, nou te gen anpil kòmantè pozitif. E mwen remèsye tout moun. Sandro, kisa w ta renmen di tout Ayisyen kè yo te fè yo mal, kè yo te dechire, ki te ekri nou, kisa nou pa gentan jwenn, ki te ouvè kè yo pou te ka. Bon, pa anvan, m ap di m salye tout moun. NBS yo. NBS yo. Tout Ayisyen ki te sipòte. Tout Ayisyen ki te sipòte m nan. E kè m kontan anpil. Anplis tou, gen kèk bagay mwen pa t gen espwa pou m te reyalize yo, m reyalize yo. Mwen pa t gen telefòn. Mwen gon bèl telefòn. Manman m gon bèl telefòn. Sè m nan gon bèl telefòn. Aprè gen lòt bèl jès ankò, mwen santi m kontan, m remèsye tout moun e m satisfè. M satisfè anpil, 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 m ap priye Bondye e m te gentan di nou m ap chanje, m satisfè anpil, anpil, anpil. Mèsi, mèsi. Mèsi. Sa vle di la, e n ap pale ansanm avèk Sandro. Sandro Jean. Sandro Jean ki avèk nou la e ki gen anpil moun, nou p ap fokis sou moun ki te joure. N ap fokis sou tout Ayisyen ki te fè nou santi prezans yo. Tout Ayisyen ki te moutre ke. Paske nou di yon bagay. Anvan yon masisi, se moun anvan. Imen anvan. Human first. E mwen di mèsi pou tout moun ki te ouvè kè yo. Ki te wè moun nan anvan. Kisa anpil moun wè? Gen anpil moun ki pale avè m, Mackenson, sa l fè a l pa bon vre, men jan yo te kale l la. Gen moun ki te rele m ki t ap kriye. Konsa tou gen moun ki rele m k ap joure. Ou konprann? E èske w te panse nan tèt pa w gen Ayisyen kè yo t ap ouvè? Paske gen anpil moun ki pa menm pale avè m. Gen moun nou pa wè. Ou wè dosye pa w la, gen moun ki pa janm di yon mo, men sèlman yo fè yon jès. Paske yo te wè ke kijan w te soufri. E jodi a, m panse ke sa se yon bagay nan lavi w w ap sonje. Pou de fason. W ap sonje pou esperyans ou fè a, pou sa w te fè ki pa t bon an. Men w ap sonje tou, gen Ayisyen ki renmen Ayisyen parèy li nan nenpòt sitiyasyon. E gen Ayisyen tou ki prè pou yo pa gade, pou yo pa jije, ke ou menm ki fè chwa w e ki chwazi sipòte w. Egal, èske w te panse te gen fòm Ayisyen sa yo? Paske m panse ke esperyans ou te fè a, pou jan w ap viv, moun toujou ap derespekte w, fè w konnen w pa anyen. Kote ke, e m te di sa menm manman w li menm se kounye a l vin asepte w, kote ke manman w tou, li te eseye pann ou jis paske li pa t dakò avèk chwa w. Men jounen jodi a la, moun pa gade chwa w, yo pa gade anyen. Yo jis wè yon jèn k ap viv yon sitiyasyon. Ki dènye, ki lòt mo kouraj ou ta renmen bay chak grenn Ayisyen? Bon, chak grenn Ayisyen, m ap di chak grenn Ayisyen, kit sa ki te pale byen, ki te pale mal, men tout sa ki te sipòte m yo, m ap di yo mèsi. E n ap di e Tout moun. N ap di tout moun ki la, nou pral pale ansanm avèk, nou pral pale ansanm avèk manman. Nou pral pale avèk manman e ki la, ki viv. Ou ka ite a. Nou pral pale avèk manman, ok, nou pral pale avèk manman e Sandro ki avèk nou la. Bon, premyèman, ann pale. Se kijan nou te wè akèy la? Kijan akèy la te ye? E mwen, m pa vle pou m te fè nou kèk bagay ke m pa t konnen pa aksidan. Kijan akèy la te ye? Akèy la, nou vini, nou resevwa nou, peye otèl pou nou. Nou manje 3 fwa pa jou, nou dòmi byen, nou satisfè. E tou mwen di tout moun ki t ap swiv aksyon an, sa kè yo te fè yo mal, sa ki ban nou patisipasyon pa nou, nou remèsye yo anpil, anpil, anpil. Paske manman m satisfè, m satisfè, anplis sè m nan satisfè, anplis lòt ti sè m nan ankò, pou sa m ta al fè pou li a, m ta al fè sa. Li vomi san. Ki mo ou ta, paske m ap di w menm pawòl la. Sa w ta renmen di chak grenn Ayisyen ki te premye voye kòb, ki di Mackenson, kè m fè m mal pou li. Tanpri. E m voye sa pou li pou l kapab, li te konn fè komès spageti, pou l ka fè yon komès. M voye sa pou li, pou l kapab fè tretman. Tankou jiskaprezan la, m wè l, m wè l, men se paske se anba redi pou manje, pipi san, vomi san, se pa yon jwèt. Jiskaprezan w poko fè tretman. M ap toujou poze menm kesyon an. Sa w ta renmen di moun sa yo, paske l pa fasil pou moun yo pa okipe lòt moun pou voye sa ba w, pou wè ke ou pral nan tretman. Paske rive w rive la se nan tretman ou prale, paske jiskaprezan w poko bon. M ap di chak grenn Ayisyen sa yo ki fè jès sa avè m, mèsi anpil, anpil, anpil. Kenbe konsa, kenbe fèm pa lage. Depi se byen w ap fè, kontinye fè byen. Mwen menm tou ki nan ka sa, konsa tou m gen dwa, demen si Dye ve, m gen dwa Bondye chanje lavi m tou, epi yon ka pase konsa tou ki pi mal, epi m gen dwa fè byen pou yon lòt tou, paske kote m sòti an, pase jan m sòti an, paske m te wè lanmò e Bondye ki sove m. Lè moun yo fin bat mwen an, yo ouvè yon frizè. Lè m fin pran baton, yo ouvè yon frizè pou yo foure m nan frizè a pou yo kadnase m. Men m ap di ti sè m nan ki te gentan parèt lan. Epi nou konnen l frèt. Ti sè m nan ki te gentan parèt lan, lè l al pale avèk mèt makèt la, bagay sa yo, e sa k fè. Men si ti sè m nan pa t parèt, mwen t ap mouri. Men se byen domaj ti sè m nan te parèt tou avèk Bondye. Jou an tou e pa jou pou m te mouri, li te fè m pa t mouri. E m ap di lemonn antye, moun ki se frè m yo, mèsi, ke Bondye beni nou an abondans nan tout sa n ap fè. Yon moun ki kontinye fè byen, toujou kontinye.